Pour le pays, pour les ancêtres, marchons unis, marchons unis. De l'eau, de du sol, soyons seuls maîtres. Marchons unis, marchons unis pour le pays, pour les ancêtres. Marchons, marchons, marchons unis pour le pays, pour les ancêtres, pour le drapeau, pour la patrie. Mourir est beau, mourir est beau. Notre passé nous crie, aïe la marque. Mourir est beau, mourir est beau pour le drapeau, pour la patrie. Mourir, mourir, mourir est beau. Pour le drapeau, pour la patrie. Merci. This is The Pain of Slavery by Rosie Bougie. Oppression, castration, beating, rape, and subjugation. Slavery is a horrible memory, an ugly page in our history. Who are we supposed to blame? We have been through so many things. We wish they could understand and measure our pain to make themselves look good in front of their families. They can make millions of apologies that will not solve anything, nor that will it alleviate our humiliations, the inhuman conditions and the sufferings and pain they have caused us for their profit and gain, having been tortured for a whole life. It's hard to overcome this lifestyle. We would like to have one reason to smile. In this 21st century mist, slavery still exists. There are more people enslaved today than at any time in history. The most common form of slavery is human trafficking operations, forced into prostitution, domestic work in harsh conditions. Today, with booming populations and staggering poverty, millions of children and adults are given or stolen. Each of us can make ethical decisions to help stop slavery. People of consciousness need to awaken to denounce and act against all forms of modern slavery in this so-called modern society. This is The Pain of Slavery by Rosie Bougie. Mèsi ankò, Devonia, se te vrèman byen. E pwochèn pèsòn ke nou pral gen la, nou pral gen yon lòt envite ki pral fè lekti de yon lòt powèm de Rosie. Également, m vle entwodui ba nou Jean Colin. Et Jean Colin va également être accompagné de Didi Crèvecœur. Venez, rapprochez-vous de la scène. E Jean Colin pa t vle di m twòp de li. Nou konnen ke se yon moun, se yon aktivis nan kominote a. Mais avant tout, il me dit, tout simplement dit qu'il est de la Tortue. E li vrèman pran beaucoup de plaisir à lire powèm Rosie yo ke l apresye énormément. Donk, akonpaye de Didi Crèvecœur, yo pral prezante nou jodi a, La première fois. Rosie's poems have a background to them. They also emphasize a passion and who she is. Like any great writing, her poetry opens up your mind into new ideas. A poem could give you insight into a problem you're struggling with. There's a lot of fun to have from reading Rosie's poetry, which I enjoy a great deal. Thank you. Now, you know, Didi Crèvecœur is a good friend, and he was kind enough to accompany me in the guitar. I think that would be a lot more emphatic when we read this poem by Rosie in French, La Première fois. So, Didi, go ahead. La première fois que je t'ai vue, je n'aurais jamais cru que c'était toi, de toute bonne foi, qui saurait me faire renaître et retrouver mon être. Sans toi, mes lèvres n'ont plus de saveur. Tu donnes espoir à ma vie morose. J'espère vivre avec toi ce bonheur qui pourrait devenir une magnifique chose. Tes. Tes mots entrent en moi doucement. Je ne peux pas cacher ce que je ressens. Avec toi, je passe d'agréables moments. Je te le dis sincèrement, dès notre première rencontre, je suis tombé amoureux de toi. Je ne peux aller à l'encontre. Cela explique mes sentiments pour toi. On se fout des autres. Nous nous sommes livrés l'un à l'autre avec la plus grande sincérité. Si nos sentiments sont partagés, faisons en sorte que les sentiments que nous avons éprouvés l'un pour l'autre soient une réalité. Merci bien. Ti kap la. Donk, piblik la gen rezon sou mwen. Donk, si m t ap refè tèks sa ankò, m t ap mete l sou CD, m pa t ap rele l Gran Dwa Pase, m t ap rele l Ti Kap la, pou m fè piblik la plezi. Ti kap la monte, li monte, monte l. Ti kap la monte, o, li monte nan syèl. Ti kap la vole, li vole, vole l. Ti kap la vole, o, li vole nan syèl. Gran dwa pase. Li rache zèl ti kap la. Ti kap la kase. Li kase tèt desann kou yon ti zwazo blese ak kout fistibal vagabon. Bap! Li rale monte ankò. Ti kap la monte, li monte, monte l. Ti kap la monte, o, li monte nan syèl. Ti kap la vole, li vole, vole l. Ti kap la vole, o, li vole nan syèl. Sa k ta di yon ti kap bwa kòk ta ka gen fyèl sou li konsa? Gran dwa pase, li gwonde tankou lyon. Ti kap la pa fremi. Zikap, zikap, li monte anlè. Zikap, zikap, l ap fè chimen l. Zikap, zikap, l ap danse kou toutrèl. Gran dwa pase, li rache vonvon ti kap la. Ti kap la kase tèt desann. Li desann, li desann, l ale. Je pa wè l ankò. Tout moun konprann l al kwoke nan gwo pye mango yo, nan lakou Mèt Salomon. Tout je anlè, tout bouch louvri, tout souf koupe, tout moun ap tann. Bap! Ti kap la kase tèt monte. Ti kap la monte, li monte, monte l. Ti kap la monte, o, li monte nan syèl. Ti kap la vole, li vole, vole l. Ti kap la vole, o, li vole nan syèl. Kounye a, bagay la chofe. Diskisyon mete pye. Sa parèt byen move, li di, Ki dwa l gen dwa pou l fè sa? Se pwofitè, abi, enjistis. Lòt la menm deklare, Se ki lagèl de enjistis? Se pou ti kap la bagay la blanch. Se pi gwo kraze pi piti. O, o! Ala Dasalin! Pandan diskisyon ap fèt, van pèdi fòs, li tonbe. Ni Grandou, ni Ti Kap, toulède pran desann. Moun ki te la pran soufle. Van vini, van vini, van vini, m a ba w bonbon. Van vini vre. Ti Kap la moute, li moute, li moute. Grandou a moute tou, men li moute pi wo, li voye kò l sou Ti Kap la. Kòmsi Ti Kap la pa t dwe la. Ala Dasalin! Bon jan van, bèl solèy, se dwa Ti Kap la pou l vole lib kwè zwazo nan syèl. Grandou a pase. Li rache yon moso fil nan anba tèt Ti Kap la. Ti Kap la kase tèt desann. Grandou a pran dèyè l. Tout moun se men nan bouch. Ti Kap la voye kò l yon bò. Grandou a pran dèyè l. Se lè sa yo wè men gwosè yon jilèt Chandra tout antye ki te pandye nan tre Grandou a. Grandou ap desann. Sa kat pa ka drese l, sa kat pa ka leve l, tout moun rete ap tann. Yo di fwa sa a, se tout bon. Chandra pa pè gagann gwo nèg ki dire pou ti kap bwa kòk k ap danse kongo anba tonèl Bondye. Ti Kap la pran desann, Grandou a pran dèyè l, pye pou pye, byen move, l ap fonse, l anraje. Yo desann, yo desann, y ale, y ale. Bap! Ti Kap la kase tèt monte. Men l te gentan twò ta pou Grandou a. L ap pran pou l koupe, pou l rache, pou l touye, fè l bliye drese pinga l. L ateri tèt anba nan mitan lari a. Yon gwo kamyon baskil ki t ap pase kraze l an miyèt mòso. Ti Kap la monte, li monte, monte. Ti kap la monte, o, li monte nan syèl. Ti kap la vole, li vole, vole. Ti kap la vole, o, li vole nan syèl. Tout moun ki te la di, men jistis! A Gift We Share by Rosie Bouget. Oh, what a wonderful world. I hope the sky does not fall. To me, you are a total joy. Each moment spent with you is a joy. I don't need much, for you mean so much in my life. You are such a pleasure. With all my heart, I treasure you. Bring out the best in me. I consider you as part of me. Your heart fills me with love and happiness. Because of your kindness, I feel so blessed. Since we understand each other, it makes each day look greater. We deserve each other. We get along together. Sooner or later, we will make the sun shine brighter and the moon lighter. Do you remember Saturday Night Fever? We are facing life together. You are my perfect partner. Let's hope it's forever. Our love is a gift we share. For each other, we're always there. When I am in need, our tender loving care and good loving seed, you show me you care. Thank you. Thank you, very well done. Thank you. E nou, nan menm suit dide a, n ap rete avèk pwezi Rosie yo. E se pou sa ke nou ta mande Jean Colin pou l retounen. E mwen panse ke se te 5 me 2013 pou ta pral prezante nou, se li menm. Donk, e m ap pase w mikwo a. Merci encore une fois. Merci bien. Mesdames, Messieurs, bonsoir encore une fois. C'est une poésie vraiment admirée de Rosie, c'est 5 mai 2013. Te souviens-tu de ce beau soir, de cet endroit bizarre? Ta main serrait fort ma main, où l'on vend du vin, où nous nous sommes imbibés d'amour qui dans nos mémoires seront gravés pour toujours. Te souviens-tu de nos délires, de nos éclats de rire, dans le noir quand on racontait des histoires? Te souviens-tu de ces moments heureux qu'on passait ensemble tous les deux? Te souviens-tu de notre premier baiser? De notre premier... Nous avons dit oui sans hésiter. Te souviens-tu de ces temps où nous étions assis tous les deux face à nos projets de vie? Te souviens-tu de nos longues heures à discuter de notre avenir, de l'humanité? Te souviens-tu de ces belles histoires? Te souviens-tu, ces belles histoires ont pris fin au même endroit où l'on a bu du vin. Je crois à notre temps de complicité, à notre si belle intimité. Pourtant, sans nul doute, je me trompais de route. Merci bien.